Bonjour mes amis. C'est pour bon Dieu, bénis-nous toutes. Tout le Tout monde. Tout le monde. C'est pour Saint-Esprit, l'esprit de la paix. Vin pour posséder chaque monde, qui a regardé ça. Les Saint-Esprit, l'esprit bon comprendre. L'esprit, la vie. L'esprit, la foi si naturelle-là. L'esprit sènyè Jezikris, sènyè Episovenouan, ki sa vle di li de, li de Jezikris, se pou li vin pou posède li depan, pou nou tout vin pou gen bon kompren, i komprensyon ou vin pou ve. Kompren, i nan je, atraveje ou espirituel, Ou vin pou fè yon eksperyans ak bondi a travè pa wò li. Na pale ke tout sa ki Jezi te di pou Nikodem. Jezi te di, la chè soti nan la chè. L'esprit soti nan l'esprit bondi. Pasezi si mwen di ou. Jesus te disse para o Nicodemus como isso. É para nós fazermos uma deuxième vez. <laughs> Meus amigos, Jesus te disse tudo isso que o bom Deus te disse para o Nicodemus, Jesus disse para todo mundo

Tudo pagar saiu, o pai te eu só pagando a garantia lá que o já não finiu a sua lavina. Por que sa? Porque Nicodem, ele tem um met, ele tem um chefe, não juif, não tout preto juif. Cê não manda o comprando se tudo paga saio. La foi, la não. Por exemplo, toda, toda a foi que todo chrétien a utilize, base sobre todo o commandement, sobre a lua, Moïse, sobre todo o proverbe, sobre todo o Testamento, e Nicodemus, c'était um chefe, num tempo pharésien, que, desde o 4 x ele tinha uma religião, sobre juiz. Mem si sa, jesi te dil, Nikodem, ou benzoen fèd de dovò. Men pèter tou ap pozim kèk son konsay, vek mè se dou, men, Nikodem te genyen la fwa. Oui, men, rekonèt ki li te genyen la fwa. Men la fwa Nikodem te genyen, se te menm la fwa ki majorite moun relijye genyen. Mwen deja ouais, wè, nan tout patou mwen deja lè, La fwa moun religye <mets> <geye>, genye, <mets> se yon kalite la fwa <mets> natirel. Yo ap pratike bagay ki pi fasil. <mets> bagay ki pi fasil. Yo ap sakrifiye bagay ki natirel. <mets> Par exemple, se <mets> pa <mets> difisil yon moun <mets> batize <mets> nan glou. Se yon alen nan yon liglis, pas te va batize yon nan glou. Se yon bagay fasil. Se fasil ou patisipe sante sen. Komprende? Ou ap manje yon ti kraspen. I boye yon ti gout jerezen. Se tre fasil. Se tre fasil. Ou leve men. Ou yo ap di bonze. Bonze mwen mwen glorie. Ou mwen adore. Se tre fasil. Ou felek ti sou pa ou bonze. Se tre fasil. Ou la preye konsa. Bonze mwen edem. Edem. Beni mwen. Beni mwen mwen fomim. Se tre fasil. Se tre fasil. Tout bagay sa yo. Se tre fasil ou pratike kek, se pa tout bagay, men kek doktrine di blik. Men, bagay tre difisil, se ou sakrifiye ke ou. Anvi ou genyanda an ke ou. Par egzamp, nou menm kap gade menm isyon sa, yo ap gade se ri ki nan poti gen ap rele reis. O apuê que David te ganhei um quer sambê quer bom dia imaginei nível espartilho David vida te ganhei bom dia deixou azil me David, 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 David lhe te comete lhe te fé a dele lhe te fé em um guopê lhe te machando injustiça lhe te pren um attitude contré tout princípio li de te demontre nan ten lotan. E David te pasey un lot pou touye pigou ou vani an soldat li te genye. Yon vani an soldat ki te yon zamil pou eseye mette an kachet peche li te fe. David Et te fe mechans te sa. Men, fok nou evalie kon sa tou, Yon, komprende, di gen yon bagay man yon vle di zin nou. Ke, eske que yo ap sonje ki nou te pale ke yo te pandye Jezi toutouni sou kwa sou bo ak alve. Yo te inlilye, yo te eseye fè Jezi ton binan wont. Jezi te soufri sou kwa sou bo ak alve. Komprende? Depi moman yo te mette Jezi nan prizon.

Il était un garçon qui était représenté, Seigneur Jésus-Christ. Vous comprenez, l'ité il était représenté Jésus. Et David représentait représenté, Peuple Israël qui crucifiait Jésus. Nous ne pas ça, ma petite. Vous comprenez, David était marché dans la rébellion, il le, fait le péché, il était marché dans méchanceté.

Komprende ou ap evalye ke se tre fasil kwe nan bondye selman nan bouch, nan fason naturel. Komprende, men bagay tre difisil se kwe nan bondye nan fason si naturel. Sa se la fwa ki bondye vle nan ap demontre devan prezans li. La fwa ki pa ou al bondye ap anseye nou itilize, se la fwa si naturel. compreende? no lhe dá para sacrificar. É que disse. disse, meus amigos, se o mundo quer de pour é para les Meus amigos, isso que ele quer a vida, toda a vida que ele quer. disse. Sacrifício justiça não sacrifício, se o mundo mal, imediatamente, nan ke ou, si ou gen volante pou pren revanche. Men, se si ou vle bli etet ou, ou otomatikman ou ap niye mou ve anvi ou ap genye kon sa, e bon sa un, ou ap la priye pou bonde fe lot moun bin. Se sa ki vle di ou niye etet ou. Paske -e, ou ale nan l'eglise, se tre fasil. Komprene? Se tre fasil ou ale nan l'eglise, nan sens fizik. Sa se mbarae semp. Ou pratike...

e e o um padoneon um padoneon um verdadeiro padoneon baga essa que seria difícil você ça bem que a fé a natural é para as pessoas todo mundo que que na e o natural não faço natural eu, a mache, eu a não faço natural tudo a fé a fé Sou la fwa, moun ki kap mache sou la fwa natirel, se ou la fwa ki pa implike sakrifis espirituel. Se pwede sa, ke tout moun sa yo ap mache anba ilizyon a traver ilizyon yo genye. Se sa, mes ami. Ou ka evalye ke le Adanyev etobin an peche, ale yo te realize ki yo toutouni. É assim que Satan é que ele vai em uma direção, retirar um fé e e depois a Toujours Satan ganha uma un, direção uma direção que é muito fácil. Pou nou fè o kontre volante ponte se. Kontre volante ponte se. Men fè fri fik frans. Pad. Se yon bagay ki va peri tre vit. E fèy. <tosse> Fik frans se jousi, sa vle di sembolize religyon. Paske la yon moun ap mache an ba religyon, se pa dapre tout sa keke nan bibla, yo ap pense ki yo ap mache bi. Yo ap esey kouvri peche pa yo, men an realite nan je bondye, yo ap kontine nan peche. Gyan pil moun kap kouvri tet yo ak kon fey fik frans, nan se spriti ale, evidan, ki sa vle di religyon. Sete menm ka. Tout moun se jousi kap mache an ba religyon. Yo ap adore bondye selman an bouch, Vous tout ça? Peut-être que vous avez dansé dans la <coughs> présence de dieu, Mais en tant que vous vous avez méprisé dieu dans la pratique. Vous comprenez? Vous avez marché dans la satisfaction, peut-être menti, peut-être corruption, peut-être prostitution, ou soit vous avez fait adulter, pas vrai. Vous avez gagné une relation sexuelle d'une façon pas correcte.

quando eu era Lê, quando eu estava ap, durante Pandan marcher desan e nem pouco sem um empate com nem comprando a partir dos 16 Compre fait une que après 16 ans 16 ans de anos eu estava com 18 quase 18 ans 19 ans então eu tive minha experiência

kont l'ot moun. Se kon sa, le, le mwen fet nan Saint-Esprit, le mwen te fey mwen eksperyans aksen yon Jezikris, le mwen de livre tet mwen net sou la tet bondi, le mwen re, te ren tet mwen devan prezans bondi, se kon sa, bondi te fey Fè mwen fèt den nou, mwen tounen lòt moun. M ap sonje ke mwen te rayi sel, se mwen, se mwen. Mwen te, mwen te sispan fè konfesasyon avèl paske mwen te ki te chagri an dan ke mwen kont se mwen. Se kon sa. E menm se sa mwen te alen nan liglis, mwen te un frekan, mwen ta pa aksepte Jezi kom senye, mwen te chante devan prezans bondi, mwen ta pa adore bondi selman nan bouch, men, mwen ta pa mache nan men chanste deyo liglis. Me zami pandan yon moun pot ko fet nan glou ak nan sentespre, mwen deja di nan denye emisyosa, nan glou sable di bate nan glou, e fet... Ferdinand Louce leu wap tout o ap enterre tudo exigências Lachelle comprando leu decidi enterre na batemandloa tudo o gajo tudo vanidade pau tudo projeto pessoal tudo rêve o pessoal comprando leu decidir de enterre tudo pagar saiu através da batemandloa o ap o ap enterre tudo com o peixe Fizikman epi tou espritselman. A travè nan bateman lou. Lè ou fè kon sa, sent espri va posèdè ou, e sent espri va fè ou tounen yon lot moun. Yon lot moun. Se sa ki te revè avèm. Se sa ki te revè avèm. Se lè sa, lè pa wol bon diè di, ke fòk nou mache a travè la fwa, La foi que Paul a dit pas impliquer la foi naturelle. pas impliqué sur la foi naturelle. Par exemple, 10 pros, dix garçons 10 qui ont eu l'épée, ils ont eu la guérison à travers la foi naturelle, naturelle. Mais seulement ils ont un seul a pour recevoir et la et vie que Papa Jan finir. Comprenez? Garçon qui ont tourné pour recevoir la vie de Papa jean Il lit, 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 celle qui utilisait la foi surnaturelle. Parce que la foi surnaturelle impliquait action sous Saint-Esprit. Saint-Esprit, c'est l'esprit, la foi surnaturelle. Jésus, Jésus tape marché. nan la fwa ak la fwa. Men ki kalite la fwa? La fwa sou naturel. Se pa la fwa naturel. Je zi pa te mache an ba la fwa naturel. Paske si je zi ta mache an ba la fwa naturel, le satan te bali yon direksyon pou li transforme pe ti wosh nan pe, li ta fe kon satan kou satan te dil. Mais Jésus était resté direction de Satan. Parce que Jésus a marché en bas la foi naturelle. La force naturelle à ce n'est pas simplement un bagage matériel. Mais à travers la force naturelle, il a sacrifié tout pour le bagage spirituel. Parce que dans le moment que Jésus a marché pendant 40 jours sans manger, il était grand goût en pile. Jésus était grand goût en pile. Dans la fin, j'ai était fait. Pouderi I Jezi te gi pou vou apou li transforme pen, ki wosh nan pen, men Jezi te nye det li, e li te di nan, se pa atrave pen ki yon, se pa sempleman atrave pen ou swa kek bagan materyel ki yon moun va si viv sou le moun.

do le sa a, se nan nam ou, se nan nam nou kapsanti kak do le. É claro. Lé évidan, ki ou ap traite kou ou physiquement, mas se nan nam nou alors, do le. Agora imagine, yon nam kap mori sans recevoir la vie que papa jamb finian, an vant li mori. Parce que c'est sa ki bondi ap di, li te di ki li vabanou yon kè nou vô, sa blé di yon l'esprit nou vô tout. E tout bagay sa ou selman se posib a travè la fwa su naturel ki egzije ke nou vin pou sakrifye an let tout bagay tout sa ki nou genyen dan tet nou. Komprende, tout et nou, tout orgen nou genyen, tout a orgen, tout vanite nou genyen, tout orgen pa nou, bon diye vle na pou sakrifye tout orgen

como o é possível, como a é possível o Santo Espírito possuir o mundo que lhe continue a mover Santo Simão e o pa repentir? Lê o mundo ganhe um jantre difícil. Como é que pode? Que jantre é o Santo Espírito que lhe é vindo para possuir o mundo desculpa. que cap marche em bafé no ar? Compreende? Peiteto cap marche em bafé e o vle continue a consar. Que, que alivine alivine as Jean o Santo Espírito a possedeu? premièrement, au besoin, il est décidé rester tudo fin noir, mais tout paraît plutôt possible, sauf le traverser cinq saints de jésus-christ, les hauts sacrifiés et tout ce lot de bons vivants. kampai, israel, napmashé, onyala, sacrifiez ou à présenter sur l'autel, c'est ça. c'est pas sacrifice bête, ou vous allez mettre sur l'autel, salement, bagage matériel, parce que tout bagage sauvé périr.

E apre ou vintounen yon lot moun, ou yu ap fèt an dezem fwa, ou ap tounen yon moun ki va demontre karakter bondze. Kompran? Bondze va abanou yon pri sou la vitou toun moun ki va mori ak la vitou pa pa jom finyan. Paul Bondze di ki se atravel evanjil bondze ki nap dekouvri la jistis bondze. Jistis bondze nap konkeril atravel la fwa moun.

pou kèm be fèm jiska la fèn epi pren posesyon sou tout promès ponde te bayou. Sa sen baray fò an pil, mè zami. E bondze te di ki moun ki jis ap mache atrave la fwa. <coughs> e si kèk moun dekoraje bondze di ki li pa tel moun kap fè konsa pap fè li plezi. cessar, mezami. Lescar, mezami. Foco no alce do hotel a consciência consar. por não meter tudo bagay, o suar melhor no Nifé fé. Sacrifício hotel, bom de ver. Porque se o ap meter do hotel, se ele material, não vai li parce que tu material o ap bom fazer Ou re se ou an an fason miltipliye. Men bagay pi konsekan se ou mette tout nan moutou. Tout et ou. Tout. Tout orgey ou tout bagay. Tout sa ou gen yandant et ou. Ou, ou fok ou mette bagay emosyonel, bagay espril, tout bagay sou lotel. Monde de vivant. I ou ap rese voyan kè nouvo. I yon l'espril nouvo. Le sa a. Ou ap komanse mache nan la fwa ak la fwa. Tout day. sur le monde et pour tout le temps. C'est pour bon Dieu, bénissez-nous tous. C'est pour bon Dieu, venir pour l'ouvrir ouvrir compréhension, nous. pour nous comprendre qu'il est l'esprit. Et puis tout, qui bon Dieu a par sur la vie, tout, ba l l tout le monde qui a marché en bas la l'a guéri tout le monde qui est malade, L'a a utilisé confiance dans lui. C'est tout ça qu'il a dit. Nous. Mais, pour nous... Pour nous recevoir la vie qui n'est pas plus jamais finir, nous avons besoin sacrifier toute être nous. D'accord Demain, nous allons continuer à parler sur tout ça aussi. comprenez Il faut que nous dans Saint-Esprit. C'est le après le moment dans le Saint-Esprit que c'est possible de quitter jusqu'à la fin. Et pour recevoir battre dans le Saint-Esprit, nous avons besoin d'utiliser la force naturelle. Saint-Esprit. Saint-Esprit.